mwen bezwen pran san. N ap gade desanm aksidan toujou fèt pandan Ayiti, moun mouri pa milye, bon, machin tou ap fè aksidan, se paske lè sa yo, enèji negatif la ap rejenere. E di dyab la bezwen san. Ok? Sa vle di konsa ke pandan ke w ap mache nan peyi an, bon, pa sèlman Ayiti, e gen ti bagay ou sipoze fè. Desanm rive, ou sipoze pran ti bèy devenn ou, ti bèy chans ou, mwen bay de resèt pou al fè tou, anpil moun jwenn. Mwen gen yon gwoup espirityèl sou WhatsApp pou moun ki enterese. E nimewo WhatsApp mwen se 345 85 9 3. Bon, ok, bon, wa inbox mwen la, wa DM mwen. An eseye fè ti lapriyè. Nou lè li lè pou n chita, pou n lapriye, pou n fè bagay serye k ap bon pou nou. E o gon moun ki di poukisa m pa ka wè live la. O men live la ap dewoule la e moun nan di m pa ka wè live la. Oh. E Paske gen yon bagay m remake nan. Ok Nelson, ok, ok. Yon bagay m remake nan entènèt lan tou, si w ap fè yon bagay wè tout moun kont ou, se paske sa w ap fè a pa bon. Ok? Yo pa wè, hello? Hello? Oh, talè. Nou pa wè live la? Ebyen moun ki pa wè live la genlè se nan yon telefòn Nokia nou ye, peze, ede m peze. Non la pa gen moun ki wè. Moun sa genlè moun ki gen iPhone, bagay sofistike, men bagay la ap mache la. Konprann? Ok, mèsi moun ki di yo wèl la. Se moun ki pa wèl, men pa fòt mwen. Hello? Ralph map rele w pou rès bagay yo premye a bon anpil. Enben ok pa gen pwoblèm. E inbox mwen epi na pale. Paske gen moun ki nan gwoup mistik mwen an, so e mitan mwa novanm fò nou kòmanse e priye medam e mesye. Se bon pawòl map di nou la pandan ke nap fè ti afè nou. E li vrèman enpòtan. Li vrèman enpòtan. So m konn fè live spirityèl tou sou Facebook nan paj prive mwen, anpil moun jwenn. Gen moun ki te gen pwoblèm relasyon. Paske banm di nou sa, banm di nou sa, limyè a se lan ou menm li ye. Ou menm ki la ou gen fòs nan ou menm pou fè nenpòt bagay, ou jis pa konnen. Paske maji a se kisa li ye? Se 4 eleman ou li ye. 4 eleman ou deja nan ou menm deja. Tè la kisa li ye? Se kò w. Lè w mouri li tounen pousyè. Air, respirasyon. Feu, enèji ki nan ou menm nan. Ou tèlman gen feu lan ou menm, ou konn rete konsa menm. Gen moun ki mouri, kò w rete ou pran dife wi. Gaz, ou gen elektrisite nan ou menm ki nan sèvo w. Elektrisite la melanje avèk gaz epi ou pran dife. Ok? Dlo, saliv, san. Sa di, Bondye kreye w avèk 4 eleman yo, plis espri. Espri an se gwo koze. Paske ou menm, yo rele w Westerlie, non pa Westerlie, se sa e non manman w ak papa w ba ou. Men, antite w, ou te t ap viv pandan dè milye dane. E gen moun ki tounen sou latè chak 100 tan. E sa fè lè w wè yon moun pran plamon li, li ka konn konbyen fwa w te mouri, konbyen fwa ou menm ou vin sou tè a. Li konn antite w. E sa fè lè w wè w dòmi, ou pa wè w ap fè rèv, ou lòt kote. Gen de fwa ou konn fè rèv, w ap dòmi wè ou an Frans. Ou te gen dwa t ap viv an Frans, wi. E sa fè, pa janm panse negatif. Menm lè ke ou malere, w ap mal pase, pa janm panse ke w ap mouri pòv. Toujou panse gran. Paske lè w panse w ap gen kòb, ou fò w gen kòb, kòb ap vin jwenn ou. Pa lage kò w. Depi w wè w dòmi w ap reve w gen kòb, ou nan gwo palè, ebyen, ansyen vi w, ou te dwa yon milyonè. Ebyen, lè konsa, lè w fè koneksyon sa yo, se di yo di w ou pa sipoze dekouraje ak lavi. Paske menm lè w nan mizè, w ap jwenn yon moun ki vin sou ou kanmenm, paske desten w, Bondye gentan trase l. Se sa fè yon moun sipoze etidye tèt ou. Wè ou mèt wè w ap soufri, ou grangou la. Tonnè boule m, w ap jwenn yon moun kanmenm. Li mèt se nan konbyen tan k ap vin sou ou, k ap wè w, k ap di w, sa gen ti figi w fennen konsa. Men 100 goud m fè w kado. E sa k vi a. E ou ka ramne bagay sa yo. Ou ka ramne bagay sa yo, enèji sa yo, ou ka ramne yo. Ou ka ramne yo. Non, sa e ti bagay senp yo, m ka pale. Gen gwo sekrè, m pa pa gen moun ki di m pa bay twòp sekrè. Ou ka ramne yo. Èske ou konprann? Ou ka ramne yo. Dayè, antite yo deja avè w sou tè a. Pa pran bagay vodou, bagay mal. Li gen bò bon, li gen bò mal. Se ou k konnen ki bò w prale. Espri w la avè w. E pa tout bagay ou aji douvan di Letènèl. Non. Se sa k fè li kreye dè zanj gadyen, gen dè espri ki la avè w ki pou rann ou sèvis. Gen de bagay ou met ajenou lè w ap mande Letènèl, li p ap janm ba ou l. Ou gen Gabriyèl ki la. Hein? Ki se anj de kominikasyon. Ou gen Rafayèl ki la, ki se anj de maladi, nenpòt bagay ou genyen l ka ede w. Ou gen Mikayèl ki la, anj de jistis, moun ap anmède w, lage Mikayèl nan mouda l, kaka. Ou gen Iriyèl pou richès, fòk ann kòman pou menm pou w rele w avè yo, ki pou ede w. Ou bezwen richès. Se pa pandan w chita anndan lakay w malere non. Ou bezwen richès. Fè yon ti biznis, fè yon ti komès. Pran yon 1000 goud, yon 2000 goud, fè yon ti komès. Mande richès, w ap wè biznis la pa grandi nan men w. Ou pral fè pi gwo ke sa, w ap gen kòb. Fè yon ti YouTube, fè ti videyo lage sou li. Mande pasaj, mande richès, w ap wè YouTube la pa grandi nan men w, w ap rive pi lwen.